Pe enpòt yon fanatik joure m ou yon fanatik ta di m yon bagay ki mal, si e fanatik mwen li ye, m li sa l di an, m eseye konprann li nan fason pa m, epi m di, m gen dwa pa chwazi reponn li, paske moun nan dèfwa li renmen w, li pa ta renmen gen de seri de bagay ke w fè. Si m fè yon pòs ki pa bon, fanatik la ekri m, Fedna m vrèman pa renmen sa w fè a, ou pa sipoze fè sa, ou vin parèt raz, ou vin sesi sela, èske m ka joure moun sa? Non, pa ditou. Paske la li gentan montre m ke sa m fè a pa bon. Okontrè. Ou konprann? Se yon moun k ap veye sou ou. K ap veye sou mwen. Bon, m vin pran fanatik mwen yo kòmsi se de moun k ap veye sou mwen, menm si kòmsi m ta fè yon bagay ki pa bèl, yo ta kòmsi pale yon jan avè m, m pa pral reponn moun nan mal. M ap still pran sa l di an, epi m fè l mache. M chanje yon bagay lakay mwen avè l. Olye ke mwen menm m al joure l. Men se kòmsi se ti bemòl sa a ke mwen menm mwen gen nan mwen menm ki fè fanatik mwen yo still renmen m, e anpil moun pa ka konprann kòman yo fè fou pou mwen an. Donk se sekrè a sa. Se sa, se sa. Bay fanatik ou love. Kite yo, kòmsi kite yo nan anbyans lan, montre ke travay y ap fè pou ou a. Paske moun nan li menm li met minit sou telefòn li pou l pataje feyton, pou l gade l. Epi mwen m pral di nou, oh tout sa m gen m pa depan de YouTube, tout sa m gen, non, m depan de YouTube. Wi, m gen papye, m ka travay, m ka dis, m ka dat. Si ke YouTube ta fèmen, men pou le moman m depan de li. Exactement. Pèsòn moun pa pral di m mal joure yon fanatik pou m dis pou m fè l. Yon fanatik joure m, yon moun ki pa fanatik mwen joure m. Si m ka delete comment la, m delete li, m bloke l. Exactement, senpleman. Ok, m pa pral nan joure l. E m pa pral monte fè live pou yon fanatik ki di m yon bagay ki pa bèl. Ki pa fanatik, kòm se yon moun ki pa fanatik mwen ki di m yon bagay ki pa bèl, m pa pral monte joure l. M ap just delete li, epi oubyen m ba l yon kòmantè funny, funny, eskize, pou m montre l ke sa l di an, li pa rive sou mwen. Ou konprann? Nou tande, vwala, se show a sa. Pa bliye, non show a se Show pa w. Lè aktè oubyen aktris, nenpòt pèsonalite piblik vin la, nou ba l tan pou l pale. W ap remake Fedna pale anpil, nou kite l pale paske fanatik yo bezwen konnen de seri de bagay.